Mentnan, Leta, bon, m pral anplwaye yon tèm ki di, wi, difisil, wi, n'est plus contrôlable. M di plus, paske yo p ap janm ka kontwole l ankò. Pa gen pèsonn, pèsonn ki konprann ke, paske ou wè pòt la, li ouvè, pa gen pèsonn k ap ka fèmen l. Paske nou menm nou monte prezidan, nou fè yon chwa. Mwen di non. NON. Sa vle di jodi a, yon nèg ki konprann ke Leta, ou vle met fè menmiz sou li, pou pran tout resous Leta ki ta sipoze al sèvi pèp la, se ou menm pou l vin sèvi, mwen menm Jovenel Moïse, mwen di non. Sa vle di lè m di non an, lè ou menm ou bezwen vin, ta vin fè sa ankò, pèp ayisyen ap veye w, ou p ap kapab ankò. Sa vle di jodi an fò n klè, Trop de manipulation, trop de non-dit nan sa k ap di yo. An nou di verite yo kri. Nou pa ka yon peyi kote ki gen 27 750 kilomèt kare, ki gen 146 komin, ki gen 572 seksyon kominal, epi chak tan yon moun fin fè yon kanpay elektoral, li mache atravè tout peyi a, pa vre? L al pale avèk yon pèp, pèp la ba l yon pouvwa, epi li rive nan Pòtoprens, sa vle di pèp la sou bò goch la konsa, plen moun. Epi 10 moun kanpe sou bò dwat la, li di, monchè, ou konn sa pase, ou fin pran pouvwa, pote l ban mwen. Men sa k ap pase nan peyi a la. Enben, mwen menm jodi a, mesye sa yo m di yo, m p ap pote l ba yo. M ap tounen l bay pèp la.